pa ka travay, man. Avan la, man, kòman li la, m ap fè foto pou li, man. Shit. Nèg sa k ap vann mwen kamera, man, m pa renmen l, man. Yo pa yes nan men menm, menm la. Razè, razè. Sèl kòb m gen la, kòb m achte kamera, man. M pa ka manje ladan l. Se pa sa m fè la. Depi m pran yon grenn sou li la, man. M pa gen telefòn nan, m ta rele Benson. Si l jwenn kamera pou mwen, man. Ben kamera sa anpil wi papa. Misye pa banm bon non papa. Ale gwo Franco, pi gwo fotograf vil la. Fotograf vil la. W ap bay moun yo foto san kanpe. Yo, ou te konn fè foto 3 pou 20 dola ameriken? Too real. Ou te konn fè foto 3 pou 20 dola, kounye a w ap fè foto 3 pou 60 dola. Depi mwen vann ou kamera, se too real. Ou tou gòl. Ou tou gòl. Tout bagay enkli, ou tou gòl baz. Ou tou gòl. Frè, kamera sa koute m 800 dola US. Yo, ban m 200 dola m ba ou l, e frè m ou ye, se yon kado men. Lè fèt ou a m pa t ba w anyen, ban m 200 dola m ba ou l cho men. Fè rapid men, m di w 200 dola, ou ta sanble retire l deja men. Sa m nève papa. M pa gen kòb non men. M ap panse pou ou lontan men. Dat ou di m ou pa gen kamera pou fè bèl foto pou kliyan yo men. Too real, m pa rete non men. Non, m gon moun k ap tann mwen. Ou pa pa dap wi men. Jan misye ye men. Koule vil la la. Fann! No, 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 no. Sa kaka misye. Sa misye fè m la men? Baba! Hello, hello guys, nou konnen l deja, non an se Theolus Johnny, ok, si w bliye l, ou mèt jis di nèg kout plim nan. So depi nou wè m la, nou konnen se bon bagay mwen vin pale. Konbyen nan nou ki abòne ansanm avèk chanèl Benson Charit la? Si pako genyen, kouri al fè sa kounya.